regle menm? Ah. Ou konnen m pa gen manman, m ranzè, m ap mache. Plizyè fwa e kèk moun konn mande yo fè m kado ti kòb, ti kòb m nan konn. E vre, kilè manman w te mò pitit? Fèt mwen mouri. Bon, ki bò w soti a la menm? Andeyò w soti w vin la? Kounye a w se fò pa izi w vin isi a? Ebyen pitit mwen, mwen wè tout rekòlte pitit, m vin te gen, m te pèdi mari m, ou konprann la pitit? Mari m te vin mouri, ou konprann, m vin kite Dèlma. M te vin kite Dèlma, kite m kite Dèlma, m vin al Sendomeng, pitit e Sendomeng jou an m ye a la. Ah, manman w te mouri, kòman lòt moun yo ye menm? Ah, yo la, men m nan lari piske m pa gen kay menm m ap dòmi pitit. Kisa w regle, kisa w fè pou vi w? Gen dè fwa, lè m wè yon moun, m ede yo fè travay, aprè sa, se tou. E vre? Pitit, m pral ba w bagay, deyò a pa gen anyen pitit. Mwen menm pitit ou konnen nou la n ap debrouye nou nan lari a. Deyò a pa gen anyen pitit, sa k genyen nou mete grenn nan mouda nou. Pitit sa k genyen? Men sa fè w bèl konsa, ou anfòm, ou bèl. Mèsi pitit, e ou menm tou, ou bèl tou wi. Ah, sa. Ou konnen pitit mwen nou bay blag. Ok, men sa w fè, di m sa w fè. Pitit sa w konnen mwen renmen bagay la m byen kenbe nan men mwen pitit. M kenbe bagay la nan men m fè kòb. Sa k genyen? M pa gen zam non pitit, m gen sa k genyen? N ap fè sa yo. Sa k genyen m nan men m. Sa k genyen pitit? Pa gen anyen deyò a non. Tout sa n fè nan lari a pa gen. Dabò konsèy pou yo, mache nan vi vakabon pou yo pa tire. Pito sa pitit, pito m tiye vakabon an m fini, kisa k genyen? Epi w sezi. Antoulèka pitit, si w vle kwè m, kwè m. Pase mwen vin la. Mesye. Wi. Bonswa. Men w, pa la, pa la. M te dwe ranm ye. Bonswa. M wè w se yon bèl timoun ou rele men m pa konn sa w ap di m. Nou la. Wi. Wi nou toujou la cheri paske mwen m toujou bò isi a mwen ou menm premye jou m wè w ou rele m m vin wè sa w di m. Ou pa mal non. Mwen twazyèm non cheri m pa mal. M pa mal. Ok ou mal cheri. Wi. Ki kote w soti Ayiti a? Paske m wè w se yon bèl timoun e premye jou w rele m. Oh. Rele men mwen m wè w anfòm tou men m pa konnen. Sa e Bondye voye w ban mwen. Premye jou m wè yon moun konsa rele m nan vi m. Premye jou konsa m wè yon moun rele m nan vi m. Ou tèlman mwen manman nou ta fè yon ti bobo nan tenis. Sa w di cheri? Ou rele m la m kontan paske. Wi. Mwen anfòm e mwen bèl. Si m fè ti manman tout sa ki sou mwen tout se. Cheri ou sansib, sansib. Pito w di m pawòl la nan bouch ou pa manman m paske m sansib. Ma chérie fò m M sansib bebe, m sansib. M sansib. Men cheri se moun ou ye m ka manyen w. Woy, m sansib bebe. Men bebe relax. Woy. Relax ma chérie. M sansib. Wilda! M sansib bebe. Sony! Sony, gade w pa gen bagay sa nan men w. M sansib Wilda. M sansib. Manman misye pito. Nono gade yon sezisman. Madanm mwen rete jalou la. Manman pito, manman. Cheri. Sony, nou sove, nou sove jodi a. Pito manman bebe. Ouch. Ouch. M pito manman. Cheri, m pa Ah, bon, sa mawozo sa menm ki la. Wilda. Mawozo kite fanm nan, kite fanm nan fè w dous. Mawozo. Sista. Bebe. Zanmi. Jezi. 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 Oh cheri, kijan n ap, m pa konprann. M pa vle. Koulè moun sa yo, nou pa t konn wè yo nan vi nou. Kote yo soti? Mwen mande e sa m ap. On fi gwo bouda. Gwo bouda. E sa m ap mande tifi a? Hey! M gen telefòn wi. Atande sista. Menm ke m timid men m fè efò. Wilda. Mwen m ale papa mwen paske mwen m sezi. Ou pa goute? Kote w enkwayab moun sa?